nan Leta pou yo akonpaye, silvouplè, biwo avoka entènasyonal yo ak tout òganizasyon k ap goumen pou viktim kolera yo jwenn jistis e reparasyon. Si Leta ayisyen pa ta kanpe avèk viktim yo pou yo jwenn reparasyon, n ap konsidere tout moun k ap dirije nou yo kòm moun ki san kolòn vètebral. Nou chak ki la a, nou gen yon fanmi kèlkonk ki te viktim. Nasyonzini te di li vin ede nou, epi se pwazon kolera li te vin simen nan dlo pou touye pitit pèp, ak tout lòt move zak ke nou konnen yo. Nou pa kapab sipòte sa, tolere sa, aksepte sa. Se pou tout moun ki te viktim nan kolera jwenn jistis. Paske nou gen dwa, kòm pèp, pou nou jwenn jistis lè yo oprese nou. Tankou tout lòt nasyon, nou se moun. E nou gen san k ap koule nan venn nou. Travay la pa gen dwa kanpe. Se pou nou fòse Leta kanpe ak biwo entènasyonal pou avoka yo ak tout lòt òganizasyon k ap defann viktim kolera yo pou peyi a jwenn jistis ak reparasyon pou yo dedomaje tout moun ki te viktim yo jan sa dwe. Anfen.